Hello, bonjou, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la. Nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w p ap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Anpil fwa, gen anpil fi ki konn ap sèvi a soutyen, yo konn plenyen li fè tete yo grate yo, e yo fè pwatrin yo oubyen do yo fè yo mal. Genyen tou ki konn di yo devlope alèji lè yo met yon mak soutyen. Gen fi ki met soutyen ki twò piti pou yon fason pou tete a li menm li kapab ret anlè oubyen konsa tou, gen fi ki natirèlman pa renmen mete. Ebyen, jodi a, m pote videyo sa pou nou. E pou nou kapab wè sou jan nou ta sipoze sèvi ansanm avèk soutyen. Premye bagay la, ou dwe tay soutyen ke w ap sèvi avè l la. Yon soutyen ki twò piti ka sere pwatrin ou anpil, tankou w pral toufe. Ou ka gen doulè nan pwatrin, konsa tou si l twò gwo, ou ka gen doulè nan do. Sa tout fi dwe konnen, tete w ka gwosi avèk laj oubyen peryòd gwosès oubyen règ, sa mande pou ta gen soutyen ki adapte a chak peryòd sa yo. Konsa, ou p ap gen pou ap plenyen doulè. Si l twò gwo, li ka koze fwotman lè w ap bouje pou kapab fè aktivite. Fwotman sa yo, yo menm yo konn koupe zòn anba tete a e fè l parèt tou wouj. E dezyèm bagay la ki se bretèl soutyen w li pa dwe fen ni sere. Si l fen, li ka irite po e koupe po an. Si l twò sere, sa ka nwi sikilasyon an, lenf lan ki se yon likid k ap sikile nan kò an, k ap transpòte anpil eleman tankou selil pou kò nou. Nan lenf lan tou, se pa la ankò ou konn jete bagay ki pa bon pou li. Rejyon tete an oubyen arebò l gen anpil veso ki ap transpòte lenf lan. Si bretèl la li menm li twò sere, li ka anpeche sikilasyon lenf lan, ou pa dwe retire yon soutyen sou ou pou li kite mak wouj sou po. E twazyèm bagay la, jeneralman soutyen yo ta dwe lave aprè chak 3 ou 4 fwa ou sèvi ansanm avè l. Sa depann de aktivite pou kapab kenbe elastisite soutyen an. Soutyen yo yo menm yo gen yon konsistans ki fleksib, se pou kapab pèmèt aske mouvman tete an fèt san pwoblèm. Si l pèdi elastisite l, sa ka konprese tete an e nwi mouvman tete an e bay pwoblèm m te di pi wo nan videyo a. Men si w se yon moun ki transpire anpil, ou ta dwe lave soutyen w chak 2 fwa ou mete l. An revanch, ou pa bezwen lave l chak menm sa li initil. E katriyèm bagay la, lè w pral nan spò, mete soutyen ki adapte. Paske nan moman ou bouje anpil, sen w ap bouje anpil. Se sa k fè soutyen pou spò yo yon ti jan sere pou kapab pèmèt aske tete an li menm li rete an plas pou pa plede gen mouvman fwotman ki ka fann anba tete a oubyen fant tete an. E senkyèm bagay la, li pa rekòmande pou w dòmi a soutyen. Anpil moun konn panse lè yo dòmi a soutyen, e sa li menm li ranfòse tete an e rann li pi fèm. Men detwonpe nou, soutyen an pa pèmèt aske tete an li menm li ret kanpe vre. Okontrè, lè w dòmi a soutyen, tete w pral transpire plis e si w ap plede bouje, sa ka irite po w. E pou an fini, m ap di w, Pou rekonèt yon bon soutyen, aryè soutyen an pa dwe janm remonte. Li dwe toujou rete dwat. Bretèl yo pa dwe sere non plis. Ou pa dwe, lè w ap retire wou pou l kite mak wouj sou po. Gade tèt ou nan miwa, tete w dwe byen anvlope, li pa dwe gen pli ni vid. M espere ke videyo sa li menm li te ede nou mes amours. Pa bliye si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la nou pap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!